Ayibobo tout moun, byenvini sou chanèl paw la kew renmen anpil la, ki se chanèl Potomitan Vodou. Non pam se Zarou nèg vodou a, on bò moun, on bò feray. Mèsi avèk chak grenn moun kap swiv nou sou TikTok ki se Zarou nèg vodou a, mèsi avèk chakun de nou ki toujou sipòte nou tou sou chanèl sa ki se Potomitan. Mèsi avèk chak grenn moun ki fèk rejwenn kominote a. Ou menm ki fèk rejwenn kominote a, premye bagay ou gen pou fè, ou gen pou abòne. E lè w fin tande emisyon an, kite yon kòmantè nan espas kòmantè la pou di nou kisa w renmen ak sa w pa renmen ak sa w ta renmen tande de nouvo. Ou menm ki gentan fè pati kominote a, ou konn travay la deja. Ou genyen pou pataje, like, epi kite yon kòmantè pou kapab di nou kisa pou nou chanje ak sa pou nou kite. Jodi a nou pote yon gwo konesans pou ou. Dènyè emisyon ke nou te fè semèn pase a, nou te pale de boso. Gen anpil moun anba espas kòmantè la ki di, kòman pou yo moute yon jouk boso, kòman pou yo moute yon jouk boso. Nou pa sispann wè moun k ap mande nou bagay sa a. Moun yo mande nou bagay sa a san rete, san rete, san rete, san rete. Donk, nou te fè emisyon, nou te pale de boso, nou te bay anpil eksplikasyon de boso. Men moun yo tèlman ap mande nou kòman pou yo moute yon jouk boso, E mwen menm Zarou nèg vodou a m di bon, m pa ka rete m ap fè moun yo soufri. M di, ban m vin avèk resèt la kòman ou kapab moute yon jouk bosou. Jouk bosou gen fason espesyalman pou monte l. Men atansyon, sa ke m pral pataje avèk ou a la, li ekstrèmeman espesyal. Lè m di espesyal la, se yon mwayen ki pi fasil, se yon mwayen inivèsèl pou chaken de nou k ap sèvi lwa bosou. Kèlkeswa bosou li a, bosou 2 kòn, bosou 3 kòn, bosou 4 kòn, bosou 5 kòn, rive nan bosou 7 kòn. Nou konnen dimansyon bosou a, nimerolojikman palan, bosou a li chita sou dimansyon 7 ki se la pèfeksyon. Paske depi w di pèfeksyon, se yon bagay ki san fay. Se yon bagay ki san fay, crème de la crème, san erè. Donk, piske bosou a li menm li sou dimansyon 7, ebyen, moun yo di m, y ap sèvi bosou, men yo pa konn kijan pou yo moute jouk bosou. Pa bliye nan fanmi bosou yo genyen lwa bosou, genyen gad bosou. Piske ou menm gen dwa se gad bosou a k ap mache avèk ou, konsa tou gen dwa se lwa bosou a k ap mache avèk ou, sa pral depan sou ki dimansyon, èske se bosou 7 kòn nan ki avè w oubyen èske se bosou 3 kòn nan. Men sa ke m pral pataje avèk ou a, kèlkeswa l te gad bosou, kèlkeswa l te lwa bosou, ou kapab fè l. Se mwen menm Zarou Nèg Vodou a ki di w sa. Sa ke n ap pataje avèk ou a se eksperyans veki paske nou pa pale sa nou pa konnen. Men avan tou, n ap mande ou menm k ap koute emisyon an, ou menm k ap gade videyo sa nan moman kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w chita, nan travay oubyen anndan kay ou, anndan chanm ou avèk mari w, oubyen nan smartphone ou, kèlkeswa aparèy w ap gade emisyon sa, premye bagay ou gen pou fè, si kote w la gen bri, deplase. M toujou di sa, si kote w la gen bri, deplase, paske kèlkeswa konesans ou mal pran, w ap mal pratike, kèlkeswa konesans ou mal retni, w ap mal pataje, paske konesans se de bouch an bouch ke l pase, paske y a un grand différence entre la connaissance et l'information. Donk, lè l konesans, se lè w pataje l, men lè l enfòmasyon, se lè w genyen konesans lan, ou kenbe l, ou pa pataje l. Tande byen sa m ap di a wi, lè l konesans, se lè w pataje l. Men lè l enfòmasyon, se lè w genyen konesans la. Ou kenbe l pou kò w, ou fè egoyis, ou pa pataje l. Rapid, n ap tounen nan sijè nou. Ki mwayen, ki fason ki pi fasil ou kapab moute yon jouk bosou de fason inivèsèl? Sa li pou tout moun, kèlkeswa w te fèk manbo, kèlkeswa w te fèk ougan, kèlkeswa w te sèvitè lwa, depi w bezwen moute yon jouk bosou, sa nou pral pataje avè w la la, ou kapab fè l. Ou kapab fè l. Premye prensip la pou moute yon jouk bosou, pa janm moute jouk bosou pou la premyè fwa avèk san. Poukisa nou di w sa? Paske gen de moun ki gen gad bosou a k ap mache avè l, li pa konn si se gad bosou a. Gen de moun tou ki gen lwa bosou a k ap mache avè l, li pa konnen si se lwa bosou a. Enben, piske w pa konnen si se lwa bosou a, si se gad bosou a, kounye a la, enben, lè w ap moute jouk la, ou pa oblije touye bèt, vèse san. Pa vèse san. Oke, pa vèse san. Premye bagay ou gen pou fè, men kisa w ap fè. Ou prale nan mache, w ap achte yon gwo tèt bèf. E ou konnen bosou vle di towo. Piske bosou vle di towo, enben si w ap fè l, ou pa ka fè l andeyò de tèt bèf la. W ap achte yon gwo tèt bèf. W ap achte yon gwo tèt bèf, w ap achte yon twal wouj. W ap achte yon twal wouj, w ap achte yon mouchwa wouj, yon mouchwa nwa. Tande byen sa m ap di a wi. W ap achte yon gwo tèt bèf. Yon gwo tèt bèf. Nan mache, nan palan, paske ou pa gen bèf pou touye, bèf pou pran tèt la. Yon gwo tèt bèf towo. Ou jwenn towo jòn nan, li bon. Ou jwenn towo nwa a, li bon. Lè w fin achte tèt bèf la, kounya la, lè w fin achte tèt bèf la, W ap bezwen, atansyon, jouk bosou pa moute avèk fè. Gen moun lè y ap fè jouk bosou yo mete fè. Jouk bosou moute avèk bwa, bwa tyèn oubyen bwa gayak. Bwa tyèn oubyen bwa gayak. Sa vle di w ap bezwen 2 moso bwa, bwa tyèn oubyen 2 moso bwa gayak pou w ka fè yon jibile. Sa vle di yon jibile se yon kwa. W ap fè yon jibile oubyen yon kwa. Enben, lè w fin genyen 2 moso bwa sa a avèk tèt bèf la, lè w fin gen moso twal wouj la, yon gwo moso twal wouj, epi w ap bezwen yon mouchwa wouj, yon mouchwa nwa. W ap bezwen tout kalite manje bouch manje. Tankou ti mayi, ti pistach, ti bonbon, ti kasav, ti bonbon siwo, ti pistach griye. W ap bezwen ti manje bouch manje. Lè w fin gen ti manje bouch manje, epi w ap bezwen manje nan men 21 machann chita. Lè m di w manje nan men 21 machann chita paske ou pral jouke bosou a sou 21 pwen. Se gwo koze n ap pale la wi. Ou pral jouke bosou a sou 21 pwen. Poukisa ou oblije jouke bosou a pou 21 pwen? Se la nou di w li inivèsèl la wi. Piske ou pa konnen ki bosou k ap mache avè w, si se bosou gad la, si se bosou lwa a, ebyen kounye a la, ebyen w ap konbine tout 21 pwen an 21 nasyon ki pou ba w fòs. Yo pral gide w. W ap bezwen 21 manje nan men 21 machann manje, men machann ki chita. E pa machann k ap pwomennen non, e pa machann aleken k ap pwomennen, e pa machann k ap vann manje nan bourèt. Machann ki chita, machann ki chita bò lari. W ap bezwen 21 manje. W ap parèt nan men 21 machann, w ap achte manje nan men sa, achte manje. Lè w fin konbine tout 21 lo manje sa yo, oubyen anbwate manje sa yo, w ap bezwen, w ap bezwen yon kwi, yon kwi sèch. W ap bezwen yon kwi sèch, w ap mete tout manje yo. Atansyon, se tankou se yon pelerinaj l ap ye. Lè w achte manje a nan men machann nan, pa al lakay ou avè l nan anbwate a. Depi w achte manje a, w ap deplase bò kote machann nan. Depi lè w ap achte manje a nan men machann nan tou. Depi lè w ap achte manje a nan men machann nan. Si w ka ale avèk kwi a, ale avèk kwi a, fè machann nan mete manje a nan kwi a pou ou. Paske sa se yon pelerinaj l ap ye. Fè machann nan mete manje a nan kwi a pou ou, paske sa se yon pelerinaj l ap ye. W ap di machann nan, vann mwen 100 dola manje. Li mete l nan kwi a pou ou epi w ale avèk afè w anba bra w. Lè w fin sanble tout 21 manje sa yo nan men 21 machann diferan ki chita, ebyen kounye a la w prale lakay ou. Men kisa w ap fè. Men kisa w ap fè. W ap pran balèn blan w. Ap adrese bitasyon bò manman w, bitasyon bò papa w. W ap adrese lenmò. W ap adrese sa w pa wè yo. W ap debouche yon boutèy wonm, w ap jete 3 kout kleren, w ap adrese legba baryè, legba simityè, legba kafou, legba kay, legba gran chimen. W ap adrese tout legba yo len dèyè lòt. Lè w fin adrese tout legba yo len dèyè lòt, kounye a la, nou pral jouke bosou a. Sa w ap fè l pou kò w, ou p ap fè l a manman, ou p ap fè l a papa, ou p ap fè l a sè, ou p ap fè l avèk frè. W ap fè l pou kò w. Tande byen wi sa m ap di a. M konnen trè byen lè yo di nou yon bagay nou pa fè l, apre nou di zaw nèg vodou a te di nou si, zaw nèg vodou a te di nou sa. Atansyon. Se sa k fè m di nou fòk nou tande byen. Ou p ap fè l a manman, ou p ap fè l a papa, ou p ap fè l a frè, ou p ap fè l avèk sè. W ap fè l pou kò w. W ap fè l pou kò w. Ou prale nan lakou a, nan bò goch lakou a. Atansyon! Yo pa plante jouk bosou nan mitan lakou. Yo pa plante jouk bosou nan mitan lakou. E jouk bosou a, bwa a pa gen dwa gen klou ladan l. Li pa gen dwa gen grif ladan l. Ou prale agoch lakou a. W ap fouye tou a lajè pou tèt bèf la ka antre. W ap fouye tou a lajè pou tèt bèf la ka antre. Kisa w ap fè? Lè w fin fouye tou a kounye a la, nan non bosou, ou fin fouye tou a kounye a la, w ap vide wonm anndan tou a, w ap kanzo tou a, w ap bay tou a dife. Lè w fin bay tou a dife, ou vide wonm anndan tou a, ou bay tou a dife. Kounye a la, w ap adrese lèzanj. W adrese lèzanj, w ap pran ti manje, ti manje piti yo, w ap pran ti manje piti yo, ti manje bouch manje yo, w ap lage anndan tou a. Ou adrese lèzanj, w ap bezwen yon pè savan k ap chante yon libera sou tou a pou ou. Lè l fin chante libera sou tou a pou ou, ebyen kounye a la ou adrese lèzanj. Lè w fin adrese lèzanj, kounye a ou lage ti manje bouch manje, bouch yo manje nan tou a. Ebyen kounye a la, ou pran tèt bèf la, ou pran tèt bèf la, ou mete chita anndan tou a, men atansyon fòk kòn bèf la ret deyò. Sa vle di w ap fouye tou a nan yon nivo pou kòn bèf yo, de kòn bèf yo rete deyò lè w ap bouche tou a. Pou de kòn bèf yo rete deyò lè w ap bouche tou a. Si se anndan, anndan badji w ap fè l, fòk de kòn bèf yo rete deyò. Ou ka fè l deyò, si se nan lakou w ap fè l, w ap fè l agoch. Si se anndan badji a w ap fè l, w ap fè l nan mitan. Anndan kay la, nan mitan kay lwa w ap fè l. Men fòk kòn bèf la rete deyò. Fòk kòn bèf la rete deyò. W ap mete kòn bèf la deyò. W ap vlope tout tèt bèf la avèk twal wouj la. W ap vlope tout tèt bèf la avèk twal wouj la, ki se koulè bosou a, men kòn bèf la ap rete deyò. Epi w ap pran manje, 21 manje ou te pran nan men machann yo, w ap pran 21 manje ou te pran nan men machann yo, w ap lage nan tou a. Ou tou bay, ou tou bay bosou a manje, ou tou bay bosou a manje sou dimansyon 21 nasyon an. Sa di kèlkeswa fason an, kèlkeswa sou dimansyon an, bosou sa pa ka pa travay. Lè w fin ba l manje kounye a la, w ap pran yon fèy papye tenbre, w ap pran yon plim wouj, w ap adrese demann ou tout sa w vle pou bosou a fè, w ap tou fè kontra w avèk bosou a. Nan fèy papye tenbre a, w ap ekri non w, prenon w, w ap ekri non moun ou pa vle ki pou viktim, moun ki pou gen dwa avèk bosou a, moun ki pou, si w pa la, pou bosou a ta adrese, moun pou bosou a pote mesaj pou ou. Lè w fin fè sa kounye a la, ou pran fèy papye tenbre a kounye a la, ou mete l anndan tou a. Epi w ap pran jibile a, Atansyon! Mwen di nou, mwen di nou, jouk bosou a, kwa bosou a, pa kloure klou ladann non silvouplè. Pa mete klou ladann non. Nou gon mòd lè n ap fè jouk bosou, n ap mete klou ladann. Ou wè m ap redi l ankò. Pa mete klou non. Pa mete klou, pa vèse san. Èske nou wè m pale de san la? Non, mwen pa pale de san. Ebyen w ap pran jouk bosou, w ap pran de moso kwa yo, w ap pran yon kòd pit. Gen kòd latanye, gen kòd pit. Kòd pit, kòde agoch, kòd latanye, kòde adwat. W ap pran yon kòd pit, w ap mare de moso kwa yo, w ap fè yo fè yon kwa. W ap mare yo ansanm. Ou mare yo, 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 lè w fin mare yo avèk kòd la, epi w ap mete jouk la chita anndan tou a, epi kounye a la ou bouche tou a ak pye goch, ou bouche tou a, fòk de kòn yo rete deyò. Lè w fin bouche l kounye a la, ou vide wonm sou li, ou ba l dife, epi ou wonble bosou, bosou vini, bosou ap vini kòrèkteman, l ap danse. Donk se mwayen sa ou kapab moute yon jouk bosou de fason inivèsèl e l pou tout moun. Kèlkeswa moun, ou mèt te fèk manbo, fèk ougan, sèvitè lwa, ou kapab fè l san ou pa bezwen moun, ou kapab fè l san oken anyen. Ou ka fin, ou ka fin moute jouk la, si w vle rele bosou menm lè a, ou ka rele bosou menm lè a. Si w vle rele l apre yon 15 jou, ou ka rele l apre yon 15 jou. Men otomatikman ou fin moute jouk la, ebyen bosou sa li jouke e l jouke pou lavi. Kounye a, nan yon lòt emisyon, si kounye a ou bezwen rejouke bosou a, ou konn dimansyon bosou a kounye a, ou bezwen rejouke bosou a sou dimansyon gad dimansyon ki pi cho a, Kite yon kòmantè nan espas kòmantè la pou nou. Ou menm ki fèk rejwenn kominote a, pa bliye abòne, pataje emisyon, like, kite yon kòmantè pou di nou ki tout sa ou renmen ak sa ou pa renmen. Ou menm tou ki gentan fè pati kominote a, ou konn travay pa w la deja, ou konnen fòk ou pataje, ou konnen fòk ou like, fòk ou fè kòmantè. Mèsi avèk chaken de nou k ap swiv nou sou gwo bout tonton platfòm sa ki se Poto Mitan Vodou a. Yon platfòm ki la pou l fòme w e enfòme w sou tout sa ki gen rapò ak enfòmasyon nan kilti nou ki se vodou, nan espirityalite nou ki se vodou. Mèsi avèk chaken de nou k ap swiv nou sou kont TikTok nou ki se Zarou Nèg Vodou a. Pa bliye, nou gen 22 mil, nou gen 22 100 moun k ap swiv nou sou TikTok. N ap mande tout 22 100 moun nan ale, ale sou, ale sou YouTube, sou Poto Mitan Vodou a pou al sipòte nou. Ale sou YouTube al sipòte nou paske la wap jwenn tout resèt yo menm jan wap gadem la se konsa wap jwenn mwen sou YouTube tou. Ale al sipòte nou. Kanta pou mwen menm Zaou, m prale. Map mare djakout mwen la, nap wè nan yon lòt solèy. Nou pa di nou pi bon, men nou pale sa nou konnen.